you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I Salut tout moun! Avan m kòmanse, m ap fè n konnen ke fi a li menm, li se yon moun menm jan avè n li ye mesye. So, li gen san k ap koule lan venn li egalman. Kidonk, yon fi ka damou nenpòt nèg ki vin koze avè l. Men, se jan w pral parèt sou li an, ok? Paske pa gen pèsòn ki chwazi kiyès pou l renmen vrèman. So, ou pa mèt santiman w, se nik rete w rete w wè w damou yon moun. Avan m lage mesye m ap fè n konnen depi fi a gentan dakò pale avè w sèlman tout bagay posib. E wi ou ka konvenk li. Kounya ann al wè 7 pi bon fason ou ka rive sedwi nenpòt fi ou vle. E mesye m garanti nou a 100 pou 100 ke depi nou anplwaye 7 metòd sa yo n ap ka rive sedwi nenpòt fi a. Ann al gade. Premye konsèy mesye, toujou mete w byen fre chak lè w pral rankontre fi sa. Achte bèl mayo, bèl chemiz epi bon parfum. Se gen anpil nèg ki pa bay sa twòp enpòtans wi. Men fòm fè n konnen ke sant pafen an sèlman ok, sant pafen yon gason sèlman ka rann yon fi atire pa ou menm. Epi tou, kòman n santi nou mesye hein, lè nou wè yon fi byen abiye, tèt li bèl, epi l santi bon, nou pa wè se nou tap nou plis atire pa tip de fi sa yo ke yon fi ki pa renmen pran swen tèt li? Ebyen se de menm pou fi an tou. Donk, pran swen tèt nou mesye, se premye règ jwèt la. Dezyèm konsèy, pa montre l se sou renmen ou vini. Jis montre l ou se zanmi l, ou toujou la pou li lè l bezwen w, toujou ba l konsèy lè l nan pwoblèm, lè l malad, konseye l wè doktè oubyen mande l si l pa pran konprime, eksetera. Donk, lè ke ou menm ou vini kòmsi antanke zanmi sou fi a, l ap deja wè ke li ka fè w konfyans. Twazyèm konsèy, lè w pral rankontre fi sa, ebyen, si l te di w ke li renmen chokola oubyen krèm, ebyen, m konseye w vini avèk yon bar chokola pou li. Ou ka vini avèk yon bèl woz tou, paske sa ap vrèman, vrèman fè fi a plezi. M garanti nou. Katriyèm konsèy, fè l konpliman lè w wè l de fas. Mesye, fò m di nou, fanm renmen konpliman anpil. Men yon seri de konpliman ke w ka fè fi a pou w ka rann li erez. Ou ka di l pa egzanp, si w wè tèt li byen penyen, ou ka di, Waw, m renmen jan w penyen an anpil wi. Nan estidyo w te ale? Mesye, m garanti nou, menm si fi a te tris, pawòl sa sèlman ka fè l souri. Lòt tip de konpliman ke ou ka fè l ankò, pa egzanp, ou ka gade zong li, si w wè l gen kitèks ladan l, ou ka di, Waw, m renmen jan w fè zong ou an wi, yo bèl anpil. Ou ka konplimante l tou sou fason ke li abiye, ok? Mesye, m garanti nou, menm si fi sa te sot pase pi move moman nan vi l, konpliman sa yo sèlman ka remonte moral li e fè l wè w yon lòt fason. Senkyèm konsèy, gen de twa kesyon fòk ou poze fi a l chak jou. Pa egzanp, kòman l pase nwit li, kòman l pase jounen l, èske l manje, kòman fanmi l ye, kòman li menm li ye, eksetera. Mwen asire w, lè sa a, fi a ap kòmanse poze tèt li kesyon poukisa ou sousye de li konsa. E sa sèlman ka ba fi a yon lòt imaj, ok, nan tèt li de ou menm. Sizyèm konsèy, chèche konnen pa tou lè mwayen kisa fi sa renmen. Pa egzanp, ki manje prefere l, ki koulè prefere l, ki atis prefere l, ki mizik prefere l. E lè ke l reponn ou tout sa yo, eseye fè deba avè l sou sijè sa yo. Setyèm konsèy pou n tèmine, pale l de pwojè w genyen a laveni an, ok. Pale l de tout bèl bagay ou genyen e ke w anvi antreprann. Sa se yon pwen ki ekstrèmman enpòtan paske le pli souvan, fi a li menm, depi fi a wè ke ou reve gran, l ap toujou gen anpil respè pou sa. So, pale l de tout bèl bagay sa yo ke ou anvi antreprann nan vi w e montre l ke ou gen detèminasyon pou atenn objektif ou. E vwala zanmi m yo, videyo a pran fen la, si w gen lòt konsèy toujou, nou envite w ajoute yo anba videyo a nan yon kòmantè. E pa ezite kite yon ti pous ble pou mwen si w te renmen videyo a. Si w poko abone w ak chanèl la, n ap envite w fè sa kounye a paske nou chaje lòt bèl videyo ki nan wout. So, nan pwochèn videyo a la, m pral montre n kòman nou ka dekouvri fasilman yon moun ki renmen nou anpil. So, nou pran konje de ou zanmi m, n a wè pou yon lòt videyo. Tchaw!